Si w vle gen yon nèg ki pa janm kite w, men sa pou w fè. Si w vle gen yon fanm ki pa janm kite w, depi w fè sa, y ap panse se maji w fè. Poutan non, se pa maji. Avan menm kite m di w si jan de videyo sa yo enterese w, abòne paske se la sèlman w ap jwenn yo. Enpòtan. Dabò an nou kòmanse pa la fam. Fanm nan, men kijan pou w ye si w vle pou yon nèg pa janm kite w. 3 bagay yon gason bezwen nan men yon fanm. Se fidelite, respè, epi lapè. Depi w ka bay nèg la lapè l, pa pale twòp nan tèt li, ou ka respekte l, ou ka ret fidèl ansanm avè l, yon gason pa bezwen lòt bagay nan men w ankò. Nou pa bezwen pral devlope sijè a. Depi w ka fè sa, ou ka gen yon nèg. Ok? Depi w pa ka fè sa yo tou, ou p ap fasil gen yon nèg ki fè tout vi l ansanm avè w. Ok? L ap difisil anpil, prèske enposib. E depi w ka fè 3 bagay sa yo m di w la a tou, depi nèg ki nan vi w la se yon vrè gason l ye, se yon vrè òm, li p ap kite w. Jamè. Alò m byen di on vrè gason. Si w wè on gason gen on fanm ki fè 3 bagay sa yo pou li, malgre sa l pati kite l, li pa on vrè òm. Kounye a e pou on gason, kisa pou w fè pou on fanm pa janm kite w? Premyeman, fòk ou rete fidèl a fanm nan. Fanm pa renmen nèg k ap ba yo matlòt, k ap pran lòt fanm e met anfas yo. Fò w ka ret fidèl a fanm nan. Sa vle di fò w fidèl. Si w pa fidèl, fanm nan p ap fasil ret avè w. Dezyèmman, fòk ou jere prestans. Fanm renmen nèg ki byen kanpe. Fò w jere prestans. Twazyèmman, fòk ou edike. Fanm renmen nèg ki edike. Si w pa edike, l p ap fin renmen w. Katriyèmman, fòk ou galan. Fanm renmen nèg ki galan. Si w pa galan, l p ap fin renmen w. Sa vle di fòk ou yon nèg ki trè galan. Senkyèmman, fòk ou trè afektye. Sa vle di fò w ap ba l anpil afeksyon. Si w pa ba l anpil afeksyon, li p ap renmen w. Sizyèmman, fòk ou byen konn fè lanmou, byen konn fè bagay. Pa konfonn afeksyon avèk fè bagay, fè lanmou. Fòk ou byen konn fè bagay. Si w pa byen konn fè bagay, fanm nan p ap renmen w. Setyèmman, fanm renmen nèg ki santi bon, nèg ki fre. Wi, mwen menm, fò mari m santi bon, fòk li fre. Konsa medam yo di. Fò l fre, mwen m pa renmen nèg ki nenpòt kijan. Fò w fre, fò w santi bon. Fanm renmen nèg ki santi bon. Si w pa ka fè sa, ou p ap gen fanm nan. Uityèmman, gason m, ou konn sa fanm renmen? Fanm renmen gason ki pèsonèl. Sa vle di fò w pa nan fouk. Mwen menm, m pa renmen nèg ki nan tout fouk. Depi w wè nèg la nan tout fouk, li plen zanmi, tout bagay, m pa renmen nèg konsa. Nevyèmman, fanm renmen nèg ki jènjan. Mwen menm, m pa renmen mawozo, gwo ayil, gwo zago. Non, m pa renmen mawozo, mwen menm, ban m jènjan. Fanm renmen nèg ki jènjan. Si w pa jènjan, fanm nan p ap ret avè w. Dizyèmman, fanm renmen nèg k ap ba l lajan. Fanm, si w p ap ba l lajan, ou p ap gen fanm. Onzyèmman, zanmi m, fanm renmen nèg k ap ba l lajan. Douzyèmman, zanmi m, fanm renmen nèg k ap ba l lajan. Trèzyèmman, fanm renmen nèg k ap ba l lajan. Katòzyèmman, fanm renmen nèg k ap ba l lajan. Kenzyèmman, fanm renmen nèg k ap ba l lajan. Sèzyèmman, fanm renmen nèg k ap ba l lajan. Disetyèmman, ede m nan kòmantè si gen rès bagay m bliye. Pwoblèm yo miltip.